konnen ki valè sakrifis ke mwen fè, man. Yeah, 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 yeah. Le fè ke demwazèl la pa la, li pa janm la, man. Epi pou tout sakrifis sa yo, man, ou konnen m fè, man, pou li. Epi, depi lè l pati a, man, li pa janm tounen, bro. Men sa m di w la, man, alafen m pa konn kisa pou m te fè, man. Benson, pa gen la. Bòs Nènèl. Oh! Ou pa remake kèk bagay? Wi, wi, gen kèk remak ke m fè. Ha, ki remak ou fè? Fason ke nou apwoche m plis, wè sa m di w lan, fason ke w atire m, donk m fè kèk remak. Anpil remak. Si m ta pran di, m panse ke ti tan sa ap twò piti pou m ta di w. M panse w pa entèlijan tèlman. Men, Bòs Nènèl, se nan kè m pou ta ye pou w ta wè jan m gen yon jwa k ap debòde. M tèlman santi m alèz, ou tèlman mete m alèz bò kote w. Waw. Bòs Nènèl, m pa konn kòman pou m ta remèsye w. Franchman, fò m santi fò m ta pi pwòch ou chak jou, pa kite w ale okenn kote tousèl. Bòs Nènèl, vrèman, m pa wè ki mo pou m ta anplwaye ba ou, pou m ta montre w ke kijan m santi m. Ok, bon, m konprann sa, se nòmal. M swete ke ou konprann tout sa m resanti, tout sa m ta anvi di ke m pa di a. Ok? Paske gen pafwa ou konn anvi pale avèk yon moun, men ou pa jwenn pawòl pou eksprime l, pou ta fè ke li santi jan ke w santi w. Sa k genyen yon fantom mwen tout moun ap gade m kisa k gen nou ka esplike m m pa konprann m wè je tout moun fikse sou mwen nou ka esplike m esplike m paske m pa konprann. Ala pèsonn pa reponn. Alo. Wi. Wi ok. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap vini. M dezole, pa kite m non cheri. Ok, ok. Wi, ok. Wi, bye. Cheri. Kòman cheri a? Vini, vini, vini chita, vini chita. M pa konprann, m wè depi lè m vini an tout moun ap fikse m ap gade m, sa k pase? Nou ka esplike m? Esplike m. Oh cheri, sa k pase? Ou ale ou pa janm tounen? Ou pap konprann James. Cheri ou kite m nan solitid pou kont mwen cheri. M ret la ap pede panse ansanm avè w m pa janm ka gen kontwòl ou. Èske w ka kite m esplike w sa? Epi jounen jodi a ou annik ateri sou mwen konsa? Kòman pou w vle pou m konprann sa? Menm zanmi m yo ap poze m kesyon sou ou m pa wè kisa pou m di, kisa pou m reponn yo. Alafen m pa konn kisa pou m reponn, pou m di nèg yo. Ok James, m konprann sa w di. Men èske w ka kite m esplike w sa m pral di w la? Di m, di m kisa k pase, di m kisa k pase pou m pa ka konprann. Ok, m pral esplike w sa. Bonswa, bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm wi manman. E taksi w ap fè? Si w vle w ka al depoze m Lopino. Konbyen kòb w ap ka al depoze m? 500. Pa gen pwoblèm non. Men e fòk nou pran ba la, driver pa vin ankò paske gen pòs polis anba la, nèg yo pa vin pa vin ban pwoblèm, donk m pa pran ba la. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non, men fòk ou pa tèlman rete paske lè sa m sipoze gentan antre lakay mwen ok. Dakò. Tale, tale, kote w pral avè m la? Kote w pral avè m la? M konnen tout sa w pa vle pral fè. Kote w pral avè m la? Alèz, alèz, m te di lakay mwen pral fè papye moto an. Men pou mwen m peye la gen kay la. Alèz, alèz, ou mèt poze w. Alèz kisa w? Di m non, pa gen anyen mal ki vini, cheri, di m non, kòman sa ye menm? Non, pa gen anyen mal ki rive m non, bòs. Sa vrèman deranje m. Talè sa yo, chouchou, ban m di w, se paske m pa idantifye nan ki zòn kòmsi yo t ale ansanm avè w ditou. M konnen w se yon moun ki vrèman konpreyansif e ke w ap konprann tout sa ke m resanti yo. Si w gade nan zye m, si w gade otou de mwen menm, w ap konprann kisa m vle de ou. M espere ke ou konprann. Men si w konprann mwen. Se kiyès moun nan? Se kiyès sa? Ban mwen 2 segonn moun nan silvouplè. Bonswa bòs Nene. Bonswa, kòman w ye lòt la? M anfòm wi. Gras a Dye m la, kòman sante a ok? M la, m poze. Ok. E pandan m ap pase nan zòn nan, m t ap fè yon ti mache epi mwen pwofite pase la akoz ke m pa ka tande sè Alda. Sou nimewo m te konn pale avè l la, men tou li pa janm Sa k pase? Bon, bon, e sè Alda vrèman ap rele m, ou pa tande l. Bon, konsa tou menm mwen menm tou, m rele sè Alda tou, mwen prèske pa jwenn li. Li sou telefòn e matant lan, m prèske pa jwenn yo, m prèske, m gen bon ti tan la m pa gen kontak avèk yo, ou konprann. Donk, men m panse ke trè byento, li gen pou l monte kanmenm. L ap monte kanmenm. Li gen pou l monte kanmenm. Bon. Ta sanble ke m deranje w. Bon, fò m di w, yon ti kras deranje m. Avrèdi, yon ti kras deranje m, men pa tèlman non. Antouka, ou kapab pale, ou konprann, ou kapab pale, pa gen pwoblèm. Ebyen, se pou sa m te vin la. Si ou ta jwenn yo, wa di se Alda konsa m t ap mande pou li, paske m pran bon ti tan la m pa tande l. Sa ban m pwoblèm. Ebyen ok, alò se jan w wè m di w lan, donk depi ke m pale avè yo, wè sa m di w lan, m ap fè yo konnen, e byen ke m di w li gen pou l monte, e trè byento la li gen pou l monte, men depi m pale avè yo, m ap fè w konnen, wè sa m di w lan, m ap fè w konn sa. E paske jan m di w lan telefòn matant mwen gen pwoblèm, donk e m pa gen kontak avèk yo, ni li menm, ni matant mwen, m pa tande yo menm pandan jou sa yo, ou konprann? Donk depi m pale avè yo, m ap fè w konn sa. Ok? Ebyen ok. An pasan m te byen kontan wè w paske ou konnen nou byen kontan nou pa wè. Ebyen ok, m kontan sa tou. Sa fè m plezi. Ebyen ok, se ale. Dakò, salye lòt yo pou mwen. Ok. Dakò, pòte w byen. Ti fi a vin deranje m la, èsi. Li gentan santi m anlè la, m alèz la. Non, timoun, li pa te pou fè m anyen non, gras a Dye, li pa te pou fè m anyen. Sa fè plezi. Men sa k pase menm, ou vini lontan oubyen ou tou vini dirèk? Non, m vini lontan, paske pa pou sa m te ye, paske ou konnen m te malad, epi m t ap pran dè swen lakay la, epi telefòn mwen te vin pèdi, se sa k fè m pa t ka gen kontwòl James pou m te kapab di l sa. Men si w gentan rive nan zòn nan chouchou, te ka fè youn nan nou konnen, ta pral wè w. Men ak kisa, pandanstan telefòn mwen pèdi. Epi tou m ap rele James m pa ka jwenn li. Oh cheri. Gen zafè m pa t janm di pèsòn yo. Paske m pa t konn nan ki sikonstans pou w te ye. Bon mwen di w ke m ap toujou la pou ou cheri. Ok. Yo, men, epi ban m di w konsa. Mwen madanm mwen menm. M pa ka, n ap lage Malo, sa pase? Nou lage ti mesye sa eben. Nou lage w. Men ok, pa de pwoblèm non. N a wè lòt fwa, Patricia. Dakò, dakò. Ale. Y ap fin bon pou nou non Malo. Ya, respè bro. Sa, ale cheri. Dakò. Ou konnen se pase nou la, se la. E fwa pase, m pase bò lakay ou, m ap al lakay ou la wi. E wi. Ah wi, men m sonje madanm ou ka lòt bò a, m pa konnen. Oh, sè Ann, madanm. M pa janm pran nouvèl li non, sè Ann. Serye? Non, m pa janm pran nouvèl madanm. Okontrè, si w te pase, li t ap byen bon. Ah wi, m te pase, m te ka lave rad pou ou, m pa konnen. Si m konnen pa t la, m t ap pase lakay ou. Bon, m te la, m pa t sòti. M pa t sòti, okontrè, si w te pase li t ap byen bon paske m te gen kèk ti grenn rad sal bò mwen. Ah, m te di w sa deja, m te di w nenpòt sèvis ou bezwen, m ap rann ou. Bon, ou konnen sè Ann, e si m ta di w m ta pral rele w, se pi gwo peche. Paske w pa vle. Se pa paske m pa vle non. Bon, ou konnen pou bouch pèp la, m oblije gen yon ti krentif tou piti, sè Ann. Ah, m te gentan pale avè w deja. M te di w nenpòt bagay ou te ka rele m, m disponib pou ou. Ok, ok, sè Ann. Bon, kòman w ye, ou byen anfòm? Ah, ou konnen sè Ann, mwen byen gras a Dye, nou la, ou konprann? Gras Bondye, nou anfòm. Enben, jan m te ka di w la, pa bliye pran swen kò w, pa lage kò a, pran swen kò w. E nenpòt bagay m disponib la pou ou. Bon, pa gen pwoblèm, sè Ann. Pwochèn fwa, m p ap tann, m p ap tann ou, m p ap tann pou se ou menm k ap di m sa ankò. Oke? Pwochèn fwa, m ap rele w, si m gen pwoblèm, m ap di w, a, sè Ann, m gen tèl pwoblèm, m gen tèl sesi, m ap. Wi, paske m wè figi a chanje. A, ou konnen sè Ann, gras Bondye. Ou konprann? Gras Bondye. Ou konn kòman bagay ye. Ou pran swen kò w, wi. Wi, cheri. Nenpòt bagay, m disponib. Ok, sè Ann. M p ap janm arete w, wi, mwen wè l fè lapli, m p ap janm arete w. Non, men sè Ann, pa gen pwoblèm non, m kontan wè w, wi. Pa gen pwoblèm, sè Ann. Pa gen pwoblèm, sè Ann. Ou fè m kouri tout nan wout la, m fè w kanpe la, ou te ka di m sa w ap di m nan. Ou konnen depi ou pral di m, ou di m ou gen yon bagay pou w di m, kè m cho, paske m pa ka tann ankò non. Men Vava, sa w gen pou w ensiste m konsa? M di w m pral esplike w yon bagay ou cho la, ou cho, ou cho. Ah, men, ou konnen, m pral esplike w vre wi, men pa lage koze m nan lari non. Dakò, m konnen moun ki ret kay pastè, yo tripotay. Papi. Oh, mon chéri. Epi ou gentan antre, baby. Ah wi, mon. Oh. Chéri. Pou mwen, m ap pati chéri, ou pa kite anyen manje mwen. Papi, se pa fòt madanm ou, baby. Ou konnen ke m pa t ap fè sa. Ou konnen sa. Ou pati, ou kite m grangou. Baby, je suis désolée, ok? M panse ou pa poko ap antre. M pa trete mwen. Oh baby, men sa w fè manje chéri? M pa fè anyen chéri, m pa fè anyen. Papi, pa di m ou fè jounen grangou. Wi, m fè grangou chéri, bon m pa fè anyen. Lè fini tou ou konnen m p ap manje nan lari. Gen de bagay m p ap manje yo. Chéri, men sa se yon lòt ka. Ou te ka jis tcheke yon bagay ou manje babe. Kiyès? E Bòs Nènèl wi, Djak la. Oh, Bòs Nènèl. Zanmi pa m. Djak la, kòman w ye frè m? Ebyen, gras a Dye, nou la. Chita non, chita non. Ah, ba, m fè w pase nan kay la, m ba w. Se byen sa, m kontan sa wi. M fè w pase, oh, monchè, kòman sante a ye, Djak? Ou seryez? Kòman m pral fè di sa? Menm si m rete kay pastè a, se vre! Men valè bagay ou di m deja konn wè m mete w nan lari, sekrè ret sekrè wi. Non, sekrè ret sekrè, m pa renmen sa w di a ditou. Ebyen dakò, m pral di w. Men m di w sa, pa met koze m nan lari. Devine pou kiyès kè m bat. Men, ou konnen Bòs Nènèl, chagren, tristès k ap pote Djak ale. Ok. Ou konnen menn, lè w rete, w ap panse, ou wè lè w fin marye avèk madanm ou, ou wè kòman nou te konn ap viv, vire tounen, ou konprann? Kounye a pou w wè bagay sa vin pase konsa. E Bòs Anèl, m pa kache di w sa, m pa janm sispann fin panse avèk madanm mwen. Ok, ok. Kòman lè m panse plis Bòs Anèl, se lè m wè se mwen k ap lave rad mwen, se lè m wè se mwen k ap fè moso manje pou m manje, Bòs Anèl, oo, m ta mouri. Bon wè lè m bon wè lè m chita m ap li la menm malgre bon li labib la ban m yon fòs se vre, men depi lide m frape sou madanm nan se yon pwoblèm Bòs Anèl. Ou konn tande pwoblèm, pwoblèm Bòs Anèl. Monchè, adye djak la, sa fè mal, ou pa bezwen di m kisa w ap sipòte, m wè sa w ap sipòte. Bagay sa yo pòte m, yo pòte m jisko kè. Wi, m santi monchè sa fè m mal anpil pou ou, paske lè m wè jan ke w ap soufri vrèman nan kisa w ye, tande jan w ap di se ou k ap lave ti rad ou, ou konprann, k ap fè ti manje w, ou konprann. Donk sa vrèman pòte m. M santi kòmsi se yon pati nan mwen k ap rache, se kè m k ap rache. Paske ou konnen m konsidere w kòmsi antanke yon frè, m konsidere w antanke yon frè. Donk lè m ap tande e lè m ap swiv sitiyasyon ke w ap viv lan, donk m santi sa vrèman pòte m, sensèman. Men ban m di w Djak, an palan de sa, èske ou pa kontakte l menm, ou pa kontakte madanm nan, ou pa gen nouvèl li menm, menm pa telefòn, donk fanmi an tou, èske ou pa pale avèk kèk manm nan fanmi an, donk e zanmi l yo tou, èske ou pa fè kèk apèl pou ta konnen, menm lòske ou pa wè l, men ou pa fè kèk apèl ou ta konnen? Kè w bat! Ou seryez? Pa di m resi jwenn yon nèg ki fè kè w bat non. Ban mwen kiyès? Frè Alex? Non. Ay frè Alex baba. Ebyen si e pa frè Alex, frè Jacob. Frè Alex? Baba. E ou tou ou pi mal toujou wal di frè Jacob. Frè Jacob ou menm ki ta ranse ak frè Jacob la? Tèt ou pa dwat. Seryez bon dja twòp literati pase m paka pran sa nan menw dim kiyès ki fè son mache pase m rete map panse m pa wè kiyès ankò pale pale kèm cho. Bòs Nènèl, pa gon kote non Bòs Nènèl m pa chache madanm nan. E m pa janm sispann chache madanm nan. M pa, sa k ban m plis pwoblèm, m pa janm jwenn yon zanmi ki di m li wè madanm nan. Vrèman djòl la. E pwoblèm nan, sa k pote m ale plis, mwen pa konnen kisa madanm nan manje, m pa konn kòman l viv, m pa konn kòman l ye, m pa konn kòman l dòmi. Ou konprann? Sa yo, Bòs Nènèl, ba yo domine m. Ba yo domine m, Bòs Nènèl. E pa gon kote m pa chache madanm nan. Pa gon kote m pa chache. M pa konn sa l manje, m pa konn sa l bwè, m pa konn kòman l dòmi, kòman l leve, Bòs Nènèl. O, Bòs Nènèl, ba yo dominan. Monchè, djak la, monchè, m deja di w kòman sa fè m lapèn. Ou wè djak la, si m te konn yon bagay pou m ta fè, pou m ede w jwenn madanm nan, m t ap fè l deja. E fò m di w tou, mwen menm, mwen mete m disponib deja, kòmsi pou ta ede w, pou ta jwenn madanm nan. Ou konprann? M mete m disponib pou m ta ede w pou jwenn madanm nan. Donk, djak la, antouka, m ap swete w anpil kouraj, pa dekouraje. Ou konprann? Mèsi, Bòs Nènèl. Lavi pa fini, lavi pa fini. Mèsi, Bòs Nènèl. Ou konprann? Kenbe la, ou konprann, toujou ret lage pou pa fin dekouraje. Bondye kapab wi, Bòs Nènèl. Bondye kapab. Bondye kapab. Ok, ou konprann? Donk, djak la, m prale. Alò, m te vrèman kontan m pa t wè w. Enben, Bòs Nènèl, monchè, monchè Bòs Nènèl, pa gen pwoblèm, m ap kontan anpil, monchè. M kontan. M kontan sa. Ok, djak. Pa gen pwoblèm, Bòs Nènèl. Pa pwoblèm. Dakò, dakò. Ok. Anpil kouraj wi djak la. Anpil kouraj. Pa gen pwoblèm. Anpil kouraj wi frè. Pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Tik tok, tik tok, tik tok, djak la. Jan w tande l la.